busy tonight. Mad, mad, Joanna, make you no dey dull me tonight. Hello my babes, byenvini sou chanèl mwen an. Jodi a mwen vini avèk yon lòt videyo pou nou. Se yon videyo ki soti de lòdinè, ok? Nan videyo jodi a, mwen pral reyaji a kèk ansyen foto m te gen sou yon lòt account Facebook. M t ap reflechi a yon nouvo konsèp, a yon lòt fòm videyo pou m te fè, paske m panse ke gen nan nou ki ka di mwen, ti fi sa i pran pou kisa? Poukisa i pran tout jounen chita la ap bay konsèy, ou ta di se yon pwofesè? Mwen di m ap vini avèk yon lòt videyo ki pou fè nou ri, ki pou chanje atmosfè chanèl la. Li twò strik avèk lè kouzin m ap di, men kisa pou nou fè? Fè sesi, fè sela. Ebyen jodi a, mwen vini avèk yon nouvo videyo pou fè nou ri. M espere ke nou renmen l. Men jis avan ke m kòmanse, m ap di mèsi a tout moun ki abòne a chanèl la, a tout moun ki like videyo yo, e ki pataje videyo, mwen di nou mèsi pou sa. E tou m t ap bliye, si ou poko patisipe nan konkou ke m ap fè nan ansyen videyo, nan dènye videyo m te fè dènyèman an, m ap eseye mete yon ti i la, ou ka patisipe. Menm si ou fenk ap gade videyo a, menm si ou fenk parèt, pran yon ti tan kounya abòne, epi ou ka toujou patisipe, ou pa janm konnen, ou kapab genyen. Ka se moun ki te abòne avan ki genyen, konsa tou ou ka fenk abòne epi ou genyen nan konkou la. Ok guys, fè sa pou nou ka sipòte. Epi m ap di nou bagay, kenpòt moun ki ri nan kòmantè a, m ap blòk ou. Sa e pa vre, e pa vre, m jis ap fè yon blag. Ok, n ap kòmanse ansanm avèk premye foto a. M fè yon ti dekale paske m ap eseye mete yo la pou nou kapab wè foto yo pi byen. Guys, foto sa yo tèlman fè m ri. M tèlman ri lè m ap gade ansyen foto sa yo, franchman, franchman, franchman. Pou nou kapab wè yo. Mwen di nou pa ri, pa ri nan kòmantè a, ok? Premye foto a se yon foto, m ap gade dènye foto m te poste sou yon ansyen account ke m te gen sou Facebook. Sou yon ansyen account ke m te gen sou Facebook. Guys, m ap eseye. M ap eseye. M ap eseye. M ap eseye. M ap eseye montre nou, men m ap mete foto a nan ekran. M pa konnen kiyès ki te envante mòd sa, guys. Men mwen m te pran mòd sa pou mwen. Chak lè m ap fè foto, se... Mwen, m pa ka ri. E nan epòk la, m te fre. M te fre e m te sexy. Dezyèm foto a, guys. Lè m di nou, m te pran mòd pou yon ti bouch sa pou mwen. Franchman, m pa konnen moun sa ki te envante modèl sa, m pa konnen kote te jwenn li. Franchman, se sa fè m di m reziye m, gen anpil moun, dènyèman, lòt jou m ap fè yon live sou Instagram, gen moun k ap anniye m gwo nen. M di m ap reziye m paske m konnen gon lè gwo nen gen pou alamòd, gen moun k ap al fè chiriji pou yo gen gwo nen. Paske jan bagay sa ye la, gade, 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 gade. Tout, prèske tout foto m nan epòk la, se yon sèl kesyon pwen ti bouch. Si m ap montre nou tout foto yo, franchman, nou gen pou nou ri m twòp, twòp, twòp. Mwen kòmanse nan ansyen foto yo pou m ale nan, oh Lord, men yon lòt foto. Sa se yon lòt foto. Yon lòt foto. M di nou, 2014, sa, 2000, ban m wè. Wi, 2014 toujou. Ou, sa li m pa ka vre, souf mwen ap koupe. La li, m pa konnen, m tèlman santi pre ti bouch la pa bon, m monte de zèl nan m. Monte de zèl nan mayo a pou pre ti bouch la soti byen, pou li parèt nan mitan. M pa konn si nou byen konprann. M pa konnen si nou byen konprann fenomèn nan. Hoo! E la m di nou, nan epòk la m te fre. E lè m ap gade foto sa yo, antouka. N a kite m konnen kiyès nan nou yo nou wè ki pi dwòl. M ap voye dènye foto sa, guys. Paske fenomèn pren ti bouch sa, m pa konnen kote moun yo te jwenn foto sa yo. Men nan epòk la, tout foto m te gen nan moman an, se te yon kesyon de pren ti bouch. Ok, guys, m ap di nou. M ap di nou mèsi paske nou te gade videyo a. Si genyen, si da di m kiyès nan kòmantè, kiyès nan foto ki te fè nou plis ri. Kòm prèske tout foto se te yon sèl modèl, m ap di nou mèsi paske nou te gade videyo sa. Epi pa bliye abòne a chanèl la, aktive klòch notifikasyon an pou w ka toujou okouran chak lè m lage yon videyo. E m ap di nou a trè byento guys pou yon lòt videyo. Bye bye!